fistre la. Sa gen, men moun yo di konsa, moun yo di konsa ou fistre. Fò w ret nan live la fistre. Ou fistre. Ou fistre, oh oh. Sa gen bon nan live la m ap prezante yon moun ou ale baz mwen ou pa wap ale. Sa k pase gon bagay, poukisa w fistre ou fache w ale a fò w ret nan live la. Sa fò w rete nan live la pou sa k pase. E non mwen, e m fistre a. M pa bezwen nonm ou non men sou la bon m pa nonm ou sa k gen m ap prezante yon moun mwen. Ah men ok, èske m te mande w pou prezante m moun? Sa w gen yon lè konsa w ta prezante m konsa? Pase m di w men kote l ye m wè w kouri dèyè m sa k pase? Oh, e kolonèl tanpri mwen wi kolonèl. M konnen ezi w ap vin mete m anfas moun tanpri wi kolonèl. Se ou konn mete m anfas moun yo pa bagay. Ou vin met lòt moun. Tanpri mwen m pa gen chans avè w non mesye kolonèl. Tanpri mwen. Tansyon wo wi, tansyon wo, de fon ti desann. Kolo, fon ti desann. Avè m w ap pale la? Non. Ou ye? Madan Kolo. Wa wè madan Kolo. Bon, pa montre l madanm mwen. Bon, pa chache madanm mwen pou mwen. Bon, pa ba li. Madan Kolo. Bon pou je m, ou pa konn madan Kolo. Bon, pa montre l madanm mwen. Bon, jan bagay ou pa montre l madanm mwen, pa chache madanm mwen. Kolonèl, ou fin di madan Kolo, menm kolonèl ri pou kò l. Eben, sa, eben, si w ka di sa, w konn yon bagay, di, mete m, di, mete m, fè moun pou mwen, blaze m. Zanmi Kolo, zanmi. Men madanm mwen, men madanm mwen. Sa k pase? Sa k pase? E pa w ap bay fi a, w ap gade yon jan, sa k pase? Men madanm mwen isi, cheri. Bizou, oh my God. Kot madanm nan? Men ni, Lò, Lò. Bizou. Ou pa wè Lò? Kote l? Men ni m w ap gade l la yi. Kote l? Men ni ou pa wè l? Genlè m pa wè non, kot m wè l? Oh, ou pa gen je sis monchè, fò w gen je pou gade men ni men. M pa wè. Oh, oh, bon w wè l. Ou Paske m konn madanm ou, m konn madanm ou gwo pitit a madanm ou. Oh, oh, pitit a manman, pa manman pitit mwen li ye. M konnen w pa twonpe moun Kolo, w ap twonpe m? Oubyen w ap twonpe madanm ou? Manman, ban m di w. Bon, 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 ou te vle pran m nan men manman pitit mwen, m pa kite m ale ou menm. Kiyès te vle pran nan men manman pitit la? Ou menm. An men, ok. M te bezwen pran nan manman pitit ou epi ou pa kite w ale. M pa ale kounye a m te fi sa mwen menm di men fi m renmen an. Ou panse ti lò ki te ka pran nan men m? Mwen vle fi m renmen an. Men fi m renmen an. Fi m renmen an. Men. Ou non Amana li ye. Ou konn renmen? M pa konn renmen, sa fè m pa konn renmen. Ou konn renmen? Si w te konn renmen kolonèl, ou te gen bon sans, ou fèk vini, ou panse nèt se demen ou ta pral dèyè yon moun, pandan ou poko menm ka ale. A wè, w ap pyeje m, pa wè, w ap pyeje m. E pa blaze, e pa blaze, paske ou poko menm ka ale. Fanm Sendomeng pa bon. Èske w renmen sa ye? Fanm Sendomeng pa bon. Sa gen menm. M pa ka renmen, pa fè sa. Renmen pa. M ka gen fanm an Swis, la Frans, tout kote, Kanada. Kanada m ka gen tout kote. M ka gen tout kote, m pa ka di m fanm Sendomeng, pa fè m sa. E pa Lanmou pa konsa. Sendomeng ou ta prale, kolonèl? On moun ki poko ka al Sendomeng, ou tande ki yon fanm Sendomeng, ou pa wè mouvman joujou li ye? Ah, ou, li ka itil vre, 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 vre. Nan fè l nan telefòn. Li ye. Chèf cheri. Wè. Konsa w pa, konsa w ap dekouraje m sis. Ou pap ka dekouraje m nan, mwen pa konsa non men. Ou bezwen blaze m devan fanm ou an. Fanm ou an mande kiyès li ye, ou di m se zanmi w, zanmi m. Pou m pa blaze w, zanmi m. Wè dènye fwa mwen m avè w ap pale. Ou make sa. Lè w bay manti Kolo, se pa zanmi w li ye. Bon men fi a la. Sa w ye tou menm. Lè w vini ou pa konn lè moun zanmi, lè moun pa zanmi. Non, se yon kesyon m poze. Jiska prezan. Ou pa bezwen poze kesyon. Ou pa timoun piti. Non, pafwa li nesesè pou tande repons lan. Pafwa li enpòtan pou tande repons lan. M e gason wi. Depi kilè w konn gason konn gen tout kran sa yo pou yo bay tout verite sa yo? Paske m lwayal. M renmen fi a m di l m ba l verite. Ki lwayal ou lwayal? Pou tèt pa w, ou panse zanmi m ye kolonèl? Zanmi mwen ye. Bon, bon, bon di tout moun e pa sa, zanmi m ou ye. Kolonèl, zanmi mwen ye. Wi, zanmi m ou ye, men tout moun konnen zanmi m ou ye. Zanmi mwen ye. Sa w ye pou mwen? Bon, ok, sa w ye pou mwen? M ka pa t konnen ki sa w ye pou mwen, tout di sa. Pa gen pwoblèm. Kolonèl, ou pa bay manti non. Kòman? Se pa ou menm cheri. Avèk Bon, mande pèp la, pèp la te la depi tann dat cheri. Mande pèp la. Mande pèp la. Wè. Pèp la ap toujou pran pou kolonèl paske yo fèk wè ti pwodisè ap renmen l pou ou. Yo konnen mwen menm avè w se chen manje chen nou ye. Y ap toujou di, y ap toujou di. nou rete ansanm, moun yo di nou te ansanm. Ok, bravo. So si w konn bout cheri kote w ye a pa bon pou ou, kote w ye a se la m ye e la m ap toujou ye. Si w konn bout ou mèt lage pye w. Yeah. Sa vle di ou konseye m pa rete antanke fanm. Manti cheri, li konseye w, li pa vle wè w, li konnen m gen love lan kè m, l ap mal viv avè m. Non, li se fi parèy mwen, li ka ban m konsèy k ap bon pou mwen. Li konnen m gen love lan kè m, li te konn ap mal viv avè m, mande pèp la, li toujou ap joure m, blaze m. Ah, wap blaze anpil kounya lap di map mal viv avèl. Men pèp la toujou ap joure m, kounya kou l wè moun, l ap vin di, l ap gate w, l ap vin ba w may. Ou gran timoun w ap konprann sa. Depi moun nan ka, ou gran timoun w ap di kèt, sa yon bagay wi, bon te la, bon te la, kounya m di men moun mwen. M ta fè l an kachèt, m ta fè l an kachèt, m gen aksè, m rele moun mwen, m dòmi avèk moun mwen nan telefòn, moun mwen telefòn pa sone tout bagay. Kote w te ye? Kote w ye? Enhen. Ou gentan ap vin di moun Sendomeng, w ap di m, ou vle met sa nan tèt mwen pou m di a fi a Sendomeng p ap ka gon bon relasyon? Moun se fanm Sendomeng yo pa fanm? Vin chache pretèks. Pa vin mete m nan bif a moun Sendomeng non tande, moun Sendomeng yo moun kè m yo ye. Pa vin chache pretèks la. Bon m di men madanm mwen Sendomeng kounye w ap mete m cho. W ap voye m ale w ap mete m nan bif a moun dèdè desann. Ou kouri dèyè m. Poukisa w kouri dèyè m? M kouri dèyè w. Oh oh. Ou di bagay Jacob li ye. Ou pa ka Ayiti m pa menm gen papye, m pa ka Ayiti m pa menm gen papye m al gen fanm Sendomeng ki Jacob sa ye. Ou pa menm bay kòb menm. An an, m pa menm bay kòb. Li pa bay kòb sis. Oh, an, e pa nonm ou vre? Alò mwen vin mande si l pa bay kòb. Oh, fò poze kesyon. Ah, ou wè sa m di la? L ap vèni, l ap vèni, l ap vèni, l ap vèni. Gade, l ap vèni. Li pa janm di w, l ap janm di w, w a wè pou kont ou. Tout sa, ok, tout sa k nesesè l bat pou wè la. Ou fè manje jodi an, Kolo? M pa fè manje jodi a, non. Men pa madanm ou vre, e la pou vin konn tout bagay sa yo. Dyab Kolo nan lari. Mwen ap koupe menm. E kay Suze w ap manje? Non. E li menm mwen k ap fè manje. M pa manje. Wi lakay mwen ap manje gras a Dye. Tou pote yon ti manje pou mwen paske mwen m pa ka al nan kwizin la non. Pou yon ti manje pou mwen. Ou tande? Yon ti manje ap gou. Yeah, li pa ka al nan kwizin nan. M ap pase pran l, m ap pote pou li. Madanm a mari ap manje kay matlòt. Wi. Oh, bèl relasyon. Wi. Èske w fè la twa? Tou di m n ap fè la twa. Èske w ka manje nan men m? Pa gen anyen m pa ka fè non. Dan w pa lèd, ou se yon bèl ti nwa. Wi. Wi. Sa w panse? Non, m pa. Ou ka fè manje. Oh, w ap manje nan manje m kont lòt sa. Sa w ap manje nan manje m, ou ka manje nan lòt manje a tou. Manje se lavi, tout moun manje. Dayè Kolo renmen manje. M wè Kolo renmen manje anpil. Tout jounen l ap manje. Fòk nou manje. Sa w panse kolonèl? Oh, depi manman, ya fòk fi a byen pase. Deja, deja e li menm ki la pou nou rale l, pou nou mete l kote li a, pou nou vin avè l. Fò n kanpe avè l. Sipòte l cheri. Kòmanse achte bagay la pou li, achte bagay pou li bebe. E ou k devan Etazini l ye, ann kanpe avè l. Ou ka, ou ka. Sa w di? Ki bagay pou l achte an? Pou l sipòte w, pou l voye kòb pou ou, pou l fè tout bagay manman. Oh non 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 merci. Oh oh. Bon relasyon a 3 nou tou lè. Pa ladann. Pa nan a 3 kolo. Bon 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 Elis li mande l cheri. Non non bon li mande l ou aksepte but mwen pa aksepte pou l fèt a 3 fò m di li pou aksepte. Mwen menm ki aksepte. Mwen menm ki aksepte wi kilè m aksepte la. Bon mwen menm ki di w ap pote l. Kolonel mande aksepte l. Kilè? Èske w aksepte l? Li aksepte l. Bebe, m p ap ba w manti, li pa mande m sa, se ou l mande sa. But m pa gen, m pa gen, m pa gen dwa pou m pale nan sa, se ou menm. Ok, kounye a mwen menm si m aksepte, w ap aksepte? Bon m di w, depi lè m pa pale avè w, depi lè nou renmen m di cheri ou m ap swiv. Depi w fè yon pa, m ap fè yon pa tou. E nèg lari an e vre wi. Kolonel vòlè. Mafya wi. Se mwen w ap swiv? Bon li renmen. Si w la pou mwen cheri, m panse si w fè yon bagay li p ap move. Nou pa ka lage tèt nou lan tou, nan bagay ki pa bon. Paske depi gen vrè renmen, depi w leve pye w, fò m leve pye w tou, fò m kanpe dèyè w. E sa k rele sipòte moun ou. Ah, w ap sipòte m. Wi. Mèsi anpil. Wi. E yon bagay kolonèl ap tann. Yon bagay w ap tann wi, jan l ye la. Wi. Jan kolonèl anvi dezyèm Miami Boys la. Siz. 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 Fè respè w tande Siz. A kisa sa m fè? Oh. Ou pa anvi dezyèm Miami Boy vre? M pa anvi dezyèm Miami Boy, m anvi kolonèl. Kolonèl.